pati aprè dèyè. Pase konsa, pase nan do m. Se an dirèk. Alo. Alo. Wi. Kat la otomatik. Ok, atis la mèt tou. N ap tou pran atis la anvan. Talè, n ap jere sa aprè. Mwen kanpe la, atis la, bò machin nan. An nèg kenbe pye, kenbe devan bouch atis la pou mwen. Ok. Vwala, atis la kòman nou ye? Vwala, n ap pase la nou wè plizyè moun kanpe. E lè nou pwoche nou wè vrèman e nou kapab di kamyon. Kamyon sa yo di se ou ki fè l. Vwala, e nòmalman ou fon machin konsa e ban m bay yon lòt ti zoom ankò. Vwala, ou fon kamyon konsa e nan ki objektif? Bon, kamyon fè kamyon, paske ou konnen machin k ap woule nan lari a, paske se gaz la rann anpil sèvis, ni moto ni machin, sa fè wè mwen menm, mwen toujou ap fè reklam pou gaz, toujou ap fè machin yo vin bon, kòman gaz la se yon gwo zafè li ye nan peyi a. Vwala. Donk, finalman, sa w ye? Yon mekanisyen ou ankò yon. Se yon jeni, se yon atis. Vwala. K ap pwodui tout mak machin. Premye machin ou fè? Non. M konn fè deja. Ok. Pa nou kò nou, pa nou kò nou, n ap met misye sou videyo menm anyen nou pa fè. Vwala, premye, e machin sa, li koute w konbyen tan pou w reyalize l? Bon, machin sa, e koute m 4 mwa. 4 mwa. Anvan pou m reyalize l. Vwala. Men kounye la, m depanse omwen 5000 dola ladan l pou m reyalize l. Ou depanse anviwon 5000 dola ladan l pou w reyalize l. Lè w fè machin sa yo, èske gen moun ki konn gen posiblite swa achte ou ankò? Kòman w rantre kòb ou depanse an? Bon, m konn vann li, men m pa rantre kòb. Se sèlman pèp la, pèp la ki nan lari a, ki wè jan m travay, kounye a yo konn pèp la konn ap jere l. Ok. Anpil, anpil, pèp la jere m anpil, anpil. Ok, kounye a la m pral, m ap fè yon ti bak pou m kapab, pou n ka montre machin nan pi byen e tout, paske m wè li gen mizik ladan l, tout bagay sa yo. Wè, mwen k ap fè ti bak lan, epi w ap montre m vrèman e tout sa ki gen nan machin nan. Vwala. La, jan nou wè machin nan ye la, la, jan nou wè machin nan ye la, machin nan chaje telefòn, machin nan gen son, machin nan gen limyè, men se sèlman motè a machin nan pa gen. Si yon konn mwayen, pa gen kòb, men si w mande m 13 mil dola pou nou kapab mete motè nan machin nan. Konbyen kòb yo mande w pou mete motè ladan l? 12, 13 mil dola yo mande pou mete motè nan machin nan. Vwala. 13 mil dola. Ok. Men, la nou tou anndan konfò machin nan, la se pòt machin nan. Ok. La, eskize, machin nan. Sa se anndan machin nan. Vwala. Apa li gen levye nòmalman, volan. Men m pral montre w lòt. Gen levye wi. Sa se kisa li ye? Gade sa pou, gade sa pou. Sa se kòf. Sa kote pou chofè a dòmi monchè. Se kòf machin nan. Lè twò ta bare lè l pa ka fè wout la. Ok. Sa ki pa dèyè a la, sa se. La se kabann. Se yon kabann li ye. Kabann machin nan? Ay kabann machin nan, gade la. Wi. Ok. Tout trelè yo genyen. Ok, aprè. Donk sa vle di. La, ke bral fè tèt sou machin nan. Men se la son an ye. Sa se la ou mete mizik? Wi. Ok. Sa se mizik ki nan machin nan? Wi, wi. Vwala. Wi. Sa se mizik ki nan machin nan. Ok. Wi. Ok, sa se son ki gen nan machin nan nòmalman. Mete l anndan, mete l anndan, mete l anndan. Yeah, pale. Wi. Sa rayi son ki nan machin nan. Ok. Ke nou kapab tande son ki nan machin nan. Sa se Nwèl k ap jwe la. Nwèl k ap jwe la. Gade pedal gaz la. Mizik Nwèl, pa gen pwoblèm. Pedal gaz, klòch. Ok, ok. Sa vle di nou wè tout sa ki anndan kamyon, yo anndan kamyon pa w la. E vwala, n ap vanse. Ann gad kawotchou yo. 18 kawotchou wi. Konbyen kawotchou gen ladan la? 18. E 22 grenn kawotchou. 22 grenn kawotchou. 22 grenn kawotchou. Vwala. Paske se yon kamyon ki pote 5 pati gaz. Yon kamyon pwa lou. Fò pale pi fò, fò pale pi fò. Wè, e kamyon sa ke n ap gade a la, e kamyon pran 22 grenn kawotchou. 22 grenn kawotchou. Wè, men ou konnen se yon machin pwa lou li ye, li pran tout kalte gaz. Ok. Li pran 22 grenn kawotchou. Li pran tout kalite gaz. Wi, wi. Pa gen pwoblèm. Men kòman koneksyon an fèt kòmsi pou gen mizik anndan kamyon an? Wè, e son an li menm se mwen ki reyalize l. Ok. Yes, e mache aparèy la. Èske se batri ki gen nan machin nan oubyen pano solè, tout sa? Bon, li gen batri, li gen pano solè. Ok. Li gen batri, pano solè. Vwala. Ok, nou remake nou wè gen lajan nan pòt machin nan, en. Bon, sa pase. Se lajan pèp la bay. Ok. La, sa se do kamyon an. Ou di kamyon an pran 4 mwa pou fè l? 4 mwa. Ok, ki jan de materyèl ou itilize pou fè kamyon sa? E fè tòl vanganize. Kounye a la, ke m pral moutre w kote lè w antre nan chèl kote w ap bay gaz la. Ok. Se la. Sa se la ou bay dizèl la. La ou bay dizèl la? Ok. Apre sa ou bay klewozèn nan. Ok. Ya. Bouchon an la. Bouchon an. La vise kounye a la. Jan li la gen gaz ladan l? Bon, bon, gaz la m gentan bay gaz la deja. Ok, pa gen pwoblèm. Vwala. Ok. Donk, e kounya si yon moun ta sou, ou di m, kamyon, se yon kamyon ki gen anviwon 22 grenn kawotchou ladan. E nou wè kawotchou yo double. 22 grenn kawotchou machin. Vwala. An ta di yon moun ta gen pwojè oubyen ta anvi achte machin sa. Konbyen kòb l ap koute moun nan? Bon, machin sa ou wè la, gen mande 20 000 dola pou li. Ou mande 20 000 dola, lè w di 20 000 dola? 20 000 dola ayisyen. 20 000, ah ok, ou mande 100 000 goud pou li. Wi, 100 000 goud. Sa vle di yon moun ki ta renmen gen machin sa, mete lakay li pou timoun li ap admire tout sa. Donk, se 100 000 goud. Epi yon jou yo ban m 800 dola ameriken pou machin nan, m pa bay li. Sa pase, sa fè w pa bay li? Pa pale, paske m pako sòti a machin nan. Ah, ou poko. Ok, ou poko montre moun yo vrèman pwodui a, sa fè w poko vann li. Men otomatikman, ou ta fin montre pwodui a, w ap vann li nòmalman. Ok, vwala. Sa vle di, e non pa w se kisa? Bèten Fanfan. Bètran? Bètran? Bèten? Fanfan. E moun ki bò w ye? Mwen se moun Okay. Ou se moun ki bò? Ok, Okay. Vwala. Ok. E, donk, ou ap fonksyone ki bò? Men kòmsi, ki kote, men ki kote ou gen shop sa pou fè travay sa yo? Kafoulye. Ok, ba, sa se yon sòt de tòl li ye? Tòl, e, tòl sa rele, tòl vanganize. Tòl? Tòl sa rele tòl vanganize. Vanganize. Ok, li soti New York. Ou achte yo nòmalman epi, ou di machin nan koute w anviwon 5000? Wi, 5000 dola. 5000 dola, vwala. E, men sa w fè, e ou an dirèk sou Jouda Kreyòl, donk, e, ou kapab pale avèk dyaspora yo, tout moun ki ap gade, e èv sa, e swa ki ta renmen achte l oubyen ki ta renmen sipòte w, d'une manière ou d'une autre. Donk, ou kapab pale avè yo kounya la. La machin nan gen limyè. Ok. Men, batri a dechaj, sa dechaj. Ok. Kounya la pale avèk moun ki ap gade w pou kounya la. Bon, mwen ta renmen kòmsi moun nan dyaspora yo kòmsi ede m. Ok. Paske granmoun ap granmoun. M ta renmen fè yon lekòl, kòmsi dyaspora ede m, m ta renmen fè yon lekòl. Lekòl pou fè kisa? Pou, ok, pou aprann lòt ti jèn yo fè machin. Ok. Ok, men la m wè w fè yon kamyon, ou poko fè kamyonèt, bagay sa yo, pikòp. Zanmi, e, kèlkeswa mak machin nan m fè l. Ok. Sa vle di, se paske m pa gen machin nan ki fè m pa. Pi dènyèman, m te gen youn, e 700 dola la. Ok. Se sèlman gwo a m rete. Ok, èske sa w ap fè an, ou viv de li? Bon, bon, kesyon fyète li ye pou mwen. Pase, gras a Dye, tout pèp la avè m, tout pèp la konnen m pou bagay sa yo. Bagay ki, pa gen bagay ki mal nan lari a, pèp la konnen m. Ok. Depi yo wè machin yo, yo di, oh, men bòs la, men bòs la, men bòs la. Vwala. Ou konprann? Se byen. E, men sa w ap fè, ou mèt etenn mizik lan pou l pa di chaj. Vwala. Kounye a, w ap fin pale avèk moun yo, nou montre yo machin nan, yo wè l. Ban m remontre yo l ankò. Vwala, sa se devan machin nan. Vwala. Sa se devan kamyon an. Yon kamyon ki gen 22 kawoutchou. Mizik nou t ap tande an, se nan.